Hello mes babes, byenvini nan videyo sa, se Nora. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Make sure ke w gade tout videyo a epi pa bliye like, kòmante epi pataje l pou nou ede m grandi chanèl la. So, nan videyo sa, m pral pataje avè nou sa m fè nan yon jounen. Si w santi w ap renmen videyo sa, abone kounye a epi aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon new video. So let's go! La se mwen ki kouche, anfèt li gentan 7 è edmi e m poko leve. M jis kòmsi ap sekwe kò m de tanzantan sou kabann nan pou m wè si m ta leve, si m ta voye dòmi an ale. Paske mwen menm ak somèy mwen nou vrèman close. Ok, so la m ouvri fenèt la pou m wè ke l fè jou, pou m kwè ke l fè jou epi tou pou m fòse m leve, ok. Men de tanzantan m ap rekouche ankò paske m santi m vle dòmi ankò. Ok, so m leve, m medite sou sa m pral fè, sou kòman m ye, ok, sou sa m anvi fè. So, kounye a m pral leve, m al dèyè dlo, ok, m al dèyè dlo pou m ka bwè paske li vrèman enpòtan pou yon moun bwè dlo le maten, ok guys. Ya, m pral chèche dlo pou m bwè. Jan m sot di nou an. Li vrèman bon pou yon moun bwè dlo le maten, tankou like ou fin leve epi ou just pran yon gode dlo ou bwè, paske sa ap ede w rete an sante. Li deja fè jou e m tankou m santi fò m ta kontinye dòmi toujou. Mwen menm avèk kabann mwen, se yon istwa damou. So, men fò m leve pou m regle tout sa m gen pou m regle pandan jounen an. Yeah, so, m oblije leve. Kounye a m pral benyen guys. M ap pran nou lè m fin benyen. M pa vrèman fè yon gwo transfòmasyon paske mwen m pa tèlman renmen makiye. N ap jis wè m senp paske m renmen senplisite m. But lè m fè ti makiyaj, tout moun toujou di m bèl, like, li fè m byen. But mwen menm m poko janm ka admèt sa paske m toujou renmen ret senp, ok? So, e maximum bagay ou ka wè nan vizaj mwen se gloss. Period. So, m ap pran nou talè, guys. Bye. So, m fini kounye a, ok? M fin benyen, m fin fè tout sa m gen pou m fè. So, kounye a m just fin fè tout bagay. Kounye a m prale. Avan sa m pral dèyè bagay pou m manje. Vu ke m jis leve epi m al benyen, donk m pa t vrèman al gade sa k gen pou manje. So, m pral gade sa k gen pou manje epi apre, m ap tounen back. So, m panse lè m t ap fin manje a, gloss la t ap soti. So, m fin manje. Gloss la still ret la. Se pou sa m renmen gloss sa, paske li vrèman, ou mèt bwè dlo, ou mèt manje, l ap still ret la. Li fè m byen, pa vre, guys? So, kounye a m prale, m pral resevwa kèk koli nan DHL. So, yo te dwe ban m yo depi 26 oktòb, men akoz peyi a te gen pwoblèm, etc. Donk yo vin pa t ka ban m ni nan lè. Donk jodi a m pral dèyè yo, jodi a 3 novanm. Donk m pral dèyè yo. M swete m jwenn yo, 'cause chak fwa se kòve m al fè, ok? So, m swete m jwenn yo jodi a. Epi si gon bagay nan wout la, m ap montre nou. So, yeah, ret branche, ok, guys. Anfèt, m pa t di nou ki rad ki te sou mwen. Sa k sou mwen, guys, se yon wòb. Li yon ti jan dekòlte, so m mete yon ti mawon sou li pou l kouvri kò m. Yon ti sandal byen senp, so, yeah, nou pa konplike, ok? So, m prale, donk, bon, ou konnen kisa ki pral pase apre. So, ret branche, ok, guys? Bizou. Mwa. Donk, m pral di nou sa valiz mwen genyen. Li gen kach-ne, li gen paspò m, li gen glòs, li gen lajan m. Epi la, nou prale. Kounye a m fenk antre lakay mwen, guys. Li fè 5h40. M sot gade nan telefòn mwen la, piske se nan telefòn mwen m ap filme, donk m sot gade. So, m pral manje, epi m pral benyen pou m chanje m. So, yeah. Sa se koli a m t al chèche a, donk pou le moman m gentan ouvri l. La, m gentan fin benyen, m gentan fin manje, m gentan fè tout sa m gen pou m fè. Donk la, m pral dòmi, guys. Mèsi dèske w te gade videyo a. Donk, m ap ba w randevou pou yon pwochèn videyo. Bye!